Hello, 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 kòman nou ye? Èske nou anfòm? Èske nou byen? Se Cassandra k rantre nan kay la avèk yon lòt videyo. Videyo sa ke w ap gade la, se kay doktè m t ale, epi m chita deyò a, m ap pran vant lan pou m kapab te montre nou. E videyo sa, li pale de tè, moun ki ansent ki anvi manje tè, ki pa ka jwenn, ou menm tou ki pa ansent, paske m konnen anpil Ayisyen manje tè. So, kote m rete a, m jwenn li fasil. Ou menm ki bezwen, kontakte m sou Messenger Facebook, w ap kapab konnen kijan pou w ka jwenn li. Mwen se vann m ap vann wi. E pa voye m ap voye bay gratis. Si nou enterese, n a fè m konnen. Avan m ale pi lwen, m ap tou pwofite di yon gwo mèsi avèk abòne m yo, moun ou menm ki la deja, mèsi. E ou menm ki fèk ap gade videyo sa ki poko abòne, pa ezite fè li, ou p ap regrèt. Sa se tè a ke mwen achte. Ti katon an vin avèk anpil, gade, ou wè anpil? M tande anpil moun di l pa bon. Men yon bagay ki pa bon, sa vle di, m pa konnen si se paske yo konnen pa bon pou moun manje ki fè ke yo bay anpil konsa. Ou pa wè konbyen ki anndan ti katon sa? Ooh, tout jounen sè m nan ap kouri dèyè m pou m pa manje li. Met pitit la fè m anvi manje l. M pa vale l, m jis mete l nan bouch mwen, m pran gou l, m pran sant li, men m pa vale li. Ou menm ki ta renmen jwenn tè, ki pa ka jwenn, Facebook Messenger, Cassandra la belle ou belle, w ap jwenn mwen Cassandra la belle ou belle sou Facebook, ekri m nan Messenger a. Ok, pou plis detay. So, m ap di yon gwo mèsi avèk chak moun ki t ap gade ti videyo sa. Envite zanmi w vin abòne ak chanèl la, nou p ap regrèt. E n ap wè nan yon lòt videyo. See you next time. Se te Cassandra Pierre Michel. Ciao.